Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, Ezayi. Se yon pozisyon m genyen? Non, sa pa pozisyon. Se yon pozisyon ki, paske depi premis lan, depi ou demare avèk yon bagay nan sa w di a, li pa gen a wè avèk lalwa e la konstitisyon, ou tonbe. Konstitisyon an, pa gon kote anndan konstitisyon an ki anpeche moun, ki entèdi moun manifeste. Ki anpeche moun manifeste. Cela veut dire que jodi a la, pouvwa, si pouvwa a vle antre nan lojik sa a, nan lojik pou mande moun pa manifeste, oubyen pou anplwaye estrateji pou moun pa manifeste. Li pral aparante a yon diktati. Mwen klè, lè sa, lè sa, nou pral tonbe dirèkteman, dwat dirèk, nan kesyon diktati, bout di, jan yo te rele l deja. M panse, Pa t gen kesyon, pa t gen kesyon de pa vle manifeste, non. Wi, estrateji, m ap pale de estrateji. M ap pale de estrateji. Gen yon lòd ke otorite yo bay, ke yo ekri lapolis. Yo di ke p ap gen manifestasyon. That's it. That's right. Se la m ye, mon frè. Ok, men politik avè w. Non. Mwen di ke lapolis la pou l pwoteje e sèvi. Ke w nan opozisyon, ke w pa nan opozisyon, lapolis la pou l fè djòb li a. Se mwen menm ak ou menm ki peye lapolis. Jounen jodi a la, le chef de la police ki gen 2 tèt. On tèt politik, paske fòk li chita avèk prezidan, fòk li chita avèk premye minis, fòk li chita ak tout moun ki nan politik, minis, ainsi soit-il, etc. Li genyen laspè teknik pou l mete an aplikasyon tout sa ke polisye yo aprann nan akademi. Li pa genyen pou l pase dè enstriksyon ki gen a wè avèk kesyon ilegalite. Ke ou pale de politik, pa gen bagay konsa. Jodi a la, li gon manda 3 zan, talè, li gon manda 3 zan nan men l. Se rezon w ap ban mwen wi la. L ap egzekite pwen pa pwen tout sa ki genyen nan òd de wout ke l kite nan men l lan. Men on nèg ki nan politik, ou se prezidan, ou se premye minis, ou pa aksepte, ou vle pou l antre nan ilegalite, lè sa kounye a la, Asime l. W ap asime responsabilite w, ou pral devan lakou penal entènasyonal pou jije w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mentnan, Gédéon, Michel-Ange Gédéon, attendez, Michel-Ange Gédéon ap aplike òd de wout ke l gen nan men l, ke le Sénat de la République li menm te ba li, e sou baz sa ke li menm l ap travay la. Donk, donk, pa kesyon pou yon nèg met nan tèt li, sou baz w ap fè politik e ke ou vle, ou di manifestasyon p ap fèt. Pa gen pwoblèm. Mwen menm m ba w garanti, Michel-Ange Gédéon ap kontinye fè travay la, jan w wè l ap kontinye fè l la, paske li kanpe kòm bousòl li, se lalwa. Se de ka. Jan ou ban m rezon pi rèd, an konklizyon sa k pral pase? Oubyen li jete Jovenel Moïse, oubyen Jovenel Moïse jete l. Ann ale, ann ale, Watson. Ok, ban m di w yon bagay, ban m ba w yon presizyon. Lapolis se pa lame. Wòl lapolis se pa jete pouvwa. Dayè li pa gen misyon sa. Si se te lame, ou te ka di ke jan lame a prale la a, direksyon l ap pran an, se ta nan lide pou jete prezidan de la repiblik la. Men se pa le ka. E c'est une erreur grave de la part du gouvernement. Si yo ta kontinye nan lojik pou yo entèdi opozisyon manifeste. Se kite opozisyon manifeste, kounya ou pral gade èske yo manifeste de fason pasifik, si yo fè vyolans. Non men nou pa la ke de pa kite manifeste, se pa sa, non men pa janm gen sa sou tab la. Men se entèdiksyon li te ye, se entèdiksyon, entèdiksyon fòmèl ankò wi. Entèdiksyon fòmèl, paske gade byen nan sa k soti yo. Se entèdiksyon fòmèl. Alò, nou menm nou nan aspè de konstitisyon, e mwen m ap pale kesyon, m klè sou li. Gon lòd ki pase anlè, oke, gon enstriksyon ki pase a lapolis, epi lapolis fon lòt bagay. Èske l legal kounya? La son lòt deba, sa son lòt deba. Non men le, Non, tande mon frè. Le Conseil supérieur de la police nationale. Ok, nou gen Francky, senatè Francky Exius ki vle fon pwen. Li te ansyen prezidan komisyon sekirite. Ki vle fon pwen nan sou sa n ap pale a la. Senatè, kòman nou ye? M ap salye w Louko, m salye depite Tatout, m salye prezidan Esaïe paske la se yon prezidan ki pral vwayaje. M salye Watson. Louko, m panse fòk nou itilize sajès nou. Kòm ansyen prezidan komisyon jistis, se epòk sa yo m te konn fè konvokasyon. M panse mwen m te di l Gon lè m te fè yon deklarasyon. Tout moun k ap chèche konfwontasyon ant prezidan Jovenel e Gédéon, li p ap itil sosyete a. Paske prezidan, direktè polis la, li gen lafòs nan men l. Okontrè, 2 moun sa yo, menm lè se pa t prezidan Jovenel ki te chwazi Gédéon, men otomatikman palman an ratifye l selon lakonstitisyon lenstale, prezidan Jovenel avèk DG Gédéon dwe mete ansanm pou yo travay pou sekirite peyi a. W ap dakò avè m ke le malaise, non, w ap dakò avè m, non, m ap pran ti moso la, w ap dakò avè m ke le malaise existe, le problème existe. Malèz antre 2 moun ou pale yo la, li egziste. A kèl nivo? Pwoblèm ki egziste a, m pa kwè li egziste ni bò kot prezidan, ni bò kot DG Gédéon. Li egziste pa rapò a antouraj de moun ki mal konprann sitiyasyon an. Ki sa k pase yè? Jan Ezayi di l, tout mesye di l nan rezo a, konstitisyon an bay dwa pou moun manifeste. E direktè polis la, lapolis la pou l garanti dwa tout moun anndan peyi a. Dayè, li pa dwe la o sèvis de pèsòn moun, li dwe o sèvis de la popilasyon ayisyèn. Mentnan, m kwè gouvèneman an, lè l pral pran yon mezi kote ke pou pa gen manifestasyon, se yon mezi ki dwe reflechi. Dayè, nan moman pandan ke gen manifestasyon, opozisyon li menm sa l ap atann, se tip de mezi sa l ap atann menm pou di l pa manifeste. E m ap raple pou ou, Louko, m sonje lè m te prezidan komisyon jistis, menm dekrè sa a yo te vin avè l, mesye Jean Renel Sanon te vin avè l. E nou te di Jean Renel se pa le moman. Paske lè moun yo ap manifeste, se yon dwa yo genyen. Chak fwa w anpeche yo, ou bloke yo, ou rann yo plis manifeste, ou pi alèz. E se paske gouvèneman an, ni le minis de la jistis, le minis de lenteryè, premye minis lan, gon eksperyans tèren an yo manke, yo pa konprann. Donk mentnan, yè, direktè lapolis la, èske pandan manifestasyon li te konn ap di fòk li voye gaz, fò l kraze? Si yè, direktè lapolis la resevwa enstriksyon, epi li kraze, l voye baton, li fè tout sa k pase, ou konn sa k ta pral pase yè? Ta pral gen kraze brize, moun, machin moun ta pral viktim, tout moun t ap gen pwoblèm. Donk, difèt ke yè, nèg yo manifeste, lapolis sekirize manifestasyon an, manifestasyon pase kòmsadwa. Pou mwen menm, pa gen yon désobéissance de la part de la police. Paske lapolis la pou l garanti byen, lapolis la pou l pwoteje. Mentnan, jodi a kesyon, kesyon gen yon deba ke w lanse, e kesyon èske de, pou prezidan an jete DG Gédéon, m pa kwè se le moman. Paske nou nan yon moman frajil Louko. Pa bliye. Ou konnen isi a n al dwat. Li pa ka jete. Nou nan yon moman frajil. M konprann tout sa w ap di la wi. Nan moman frajil sa la, se, m kwè se amonizasyon ki te genyen ant la présidence, le gouvernement et la direction générale de la police nationale. Se amonizasyon sa ki te genyen ki pou pèmèt ke peyi a gen stabilite. Paske la moman ou gen kidnapin k ap monte, ou gen yon bann zak banditis k ap fèt nan Petyonvil la tout kote, se pa le moman pou gen pwoblèm politik sa yo. De menm ke tou, Gédéon se yon pwofesyonèl. M kwè ke Gédéon gon pratik, paske pa bliye, yon nèg ki pase 5 an komisè de Pòtoprens, misye viv de manifestasyon. Misye pase 3 zan direktè depatmantal polis, misye konnen sa sa vle di manifestasyon. Donk, jodi a mwen menm m kwè ke sa pou nou plis preche, pou nou plis gade nan kad analiz nou yo, gade enterè popilasyon an, gade, analize kòman ke le gouvernement, la présidence, la direction générale de la PNH, pou ke gon amwonizasyon, pou gon anviwònman sekiritè nan peyi a, se pa le moman pou ke n ap, pou gen divizyon antre sektè sa yo, e m kwè ke bò kot Gédéon, pou mwen menm, m pa kwè Gédéon gen objektif sa, piske si objektif li li menm, se pèmèt ke peyi a gen sekirite, e si objektif li se sekirite, fòk prezidan avèk li menm, premye minis lan, gouvèneman an. E se sa k fè m rejwenn Tatout, feblès la soti lakay gouvèneman an. Se gouvèneman ki gen feblès la paske gouvèneman an pa ka reyaji nenpòt fason. Avan w pran de mezi, fò w gade anviwònman an, fò w gade kontèks la, paske la nou nan yon kontèks politik frajil. Donk se sa k fè m kwè ke se pa kesyon pou ni prezidan Jovenel mande Gédéon demisyone, ni Gédéon ap travay pou Jovenel tonbe, lwen de la. Okontrè, le directeur général de la police nationale, m kwè ke se yon moun ki la, ki dwe kolabore avèk le président de la République, il dwe kolabore avèk le gouvernement, paske otomatikman le Sénat de la République fin ratifye l, e se direktè jeneral nasyonal peyi w, li dwe travay avèk gouvèneman paske li se manm CSPN. E se yon eleman enpòtan anndan CSPN. Paske gade, gade CSPN nan pou wè Louko. Ou gen premye minis lan ki se yon medsen, ki pa t yon aktif nan kesyon politik. Ou gen minis enteryè a ki te direktè OFATMA ki se yon medsen. Ou pral konprann. Ou gen minis jistis la ki te yon ansyen jij. Jodi a ou gen sèl Gédéon ki direktè PNH ki gon pratik. Sa vle di ke misye se yon eleman. Fè konvokasyon. M panse mwen m te di l gon lè m te fè yon deklarasyon. Tout moun k ap chèche konfwontasyon ant prezidan Jovenel e Gédéon, li p ap itil sosyete a. Paske prezidan an, direktè polis la, li gen lafòs nan men l. Okontrè, 2 moun sa yo, menm lè se pa t prezidan Jovenel ki te chwazi Gédéon, men otomatikman palman an ratifye l selon lakonstitisyon l enstale, prezidan Jovenel avèk DG Gédéon dwe mete ansanm pou yo travay pou sekirite peyi a. W ap dakò avè m ke le malaise, non, w ap dakò avè m, non, m ap pran yon ti moso la, w ap dakò avè m ke le malaise existe, le problème existe. Malèz antre 2 moun ou pale yo la, li egziste. A kèl nivo? Pwoblèm ki egziste a, m pa kwè li egziste ni bò kot prezidan, ni bò kot DG Gédéon. Li egziste pa rapò a antouraj de moun ki mal konprann sitiyasyon an. Kisa k pase yè? Jan Ezayi di l, tout mesye di l nan lòt jou a, konstitisyon an bay dwa pou moun manifeste. E direktè polis la, lapolis la pou l garanti dwa tout moun anndan peyi a. Dayè li pa dwe la o sèvis de pèsòn moun, li dwe o sèvis de la popilasyon ayisyèn. Mentnan m kwè gouvèneman an, lè l pral pran yon mezi kote ke pou pa gen manifestasyon, se yon mezi ki dwe reflechi. Dayè, nan moman pandan ke gen manifestasyon, opozisyon li menm sa l ap atann, se tip de mezi sa l ap atann menm, pou di l pa manifeste. E m ap raple pou ou, Louko, m sonje lè m te prezidan komisyon jistis, menm dekrè sa a yo te vin avè l, mesye Jean Renel Sanon te vin avè l. E nou te di Jean Renel se pa le moman. Paske lè moun yo ap manifeste, se yon dwa yo genyen. Chak fwa ou anpeche yo, ou bloke yo, ou rann yo plis manifeste, ou pli alèz. E se paske gouvèneman an, ni le minis de la jistis, le minis de lenteryè, premye minis lan, gon eksperyans tèren an yo manke, yo pa konprann. Donk mentnan, yè, direktè lapolis la, èske pandan manifestasyon li te konn ap di fòk li voye gaz, fò l kraze? Si yè, direktè lapolis la resevwa enstriksyon, epi li kraze, l voye baton, li fè tout sa k pase, ou konn sa k ta pral pase yè? Ta pral gen kraze brize, moun, machin moun ta pral viktim, tout moun t ap gen pwoblèm. Donk, difèt ke yè, nèg yo manifeste, lapolis sekirize manifestasyon an, manifestasyon pase kòmsadwa. Pou mwen menm, pa gen yon désobéissance de la part de la police. Paske lapolis la pou l garanti byen, lapolis la pou l pwoteje. Mentnan, jodi a kesyon, kesyon gen yon deba ke w lanse, e kesyon èske de, pou prezidan jete DG deyò, m pa kwè se le moman. Paske nou nan yon moman frajil, Louko. Gon yon lòd ki pase anlè, ok, gon enstriksyon ki pase a lapolis, epi lapolis fè yon lòt bagay. Èske l legal kounya? La se yon lòt deba, se yon lòt deba. Non, men le, Non, tande mon frè. Le Conseil supérieur de la police nationale. Ok, nou gen Francky, senatè Francky Exius ki vle konprann. Li te ansyen prezidan komisyon sekirite. Ki vle konprann nan sou sa n ap pale a la. Senatè, e kòman nou ye? M ap salye w Louko, m salye depite Tatout, m salye prezidan Esaïe paske la se yon prezidan ki pral vwayaje, m salye Watson. Louko, m panse fòk nou itilize sajès nou. Kòm ansyen prezidan komisyon jistis, m sonje epòk sa yo m te konn fè konvokasyon. M panse mwen m te di l, gon lè m te fè yon deklarasyon. Tout moun k ap chèche konfwontasyon ant prezidan Jovenel e Gédéon, li p ap itil sosyete a. Paske prezidan an, direktè polis la, li gen lafòs nan men l. Okontrè, 2 moun sa yo, menm lè se pa t prezidan Jovenel ki te chwazi Gédéon, men otomatikman palman an ratifye l selon lakonstitisyon l enstale. Prezidan Jovenel avèk DG Gédéon dwe mete ansanm pou yo travay pou sekirite peyi a. W ap dakò avè m ke le malaise, non, w ap dakò avè m, non, m ap pran yon ti moso la, w ap dakò avè m ke le malaise existe, le problème existe. Malèz antre de moun ou pale yo la, li egziste. A kèl nivo? Pwoblèm ki egziste a, m pa kwè li egziste ni bò kot prezidan, ni bò kot DG JD yo. Li egziste pa rapò a antouraj de moun ki mal konprann sitiyasyon an. Kisa k pase yè? Jan Ezayi di l, tout mesye di l nan menm jou a, konstitisyon an bay dwa pou moun manifeste. E direktè polis la, lapolis la pou l garanti dwa tout moun anndan peyi a. Dayè, li pa dwe la o sèvis de pèsòn moun, li dwe o sèvis de la popilasyon ayisyèn. Mentnan, m kwè gouvèneman an, lè l pral pran yon mezi kote ke pou pa gen manifestasyon, se yon mezi ki dwe reflechi. Dayè, nan moman pandan ke gen manifestasyon, opozisyon li menm sa l ap atann, se tip de mezi sa l ap atann menm, pou di l pa manifeste. E m ap raple pou ou, Louko, m sonje lè m te prezidan komisyon jistis, menm dekrè sa yo te vin avè l, mesye Jean Renel Sanon te vin avè l. E nou te di Jean Renel se pa le moman. Paske lè moun yo ap manifeste, se yon dwa yo genyen. Chak fwa ou anpeche yo, ou bloke yo, ou rann yo plis manifeste, ou pli alèz. E se paske gouvèneman an, ni le minis de la justice, le minis de l'intérieur, gon premye minis lan, gon eksperyans tèren an yo manke, yo pa konprann. Donk mentnan, yè, direktè lapolis la, sa yo menm lè se pa t prezidan Jovenel ki te chwazi Gédéon, men otomatikman palman an ratifye l selon la konstitisyon l enstale, prezidan Jovenel avèk DG Gédéon dwe mete ansanm pou yo travay pou sekirite peyi a. W ap dakò avè m ke le malaise, non, w ap dakò avè m, non, m ap pran ti moso la, w ap dakò avè m ke le malaise existe, le problème existe. Malèz antre de moun ou pale yo la, li egziste. A kèl nivo? Pwoblèm ki egziste a, m pa kwè li egziste ni bò kot prezidan, ni bò kot DG JD yo. Li egziste pa rapò a antouraj de moun ki mal konprann sitiyasyon an. Kisa k pase yè? Jan Ezayi di l, tout mesye di l nan menm jou a, konstitisyon an bay dwa pou moun manifeste. E direktè polis la, lapolis la pou l garanti dwa tout moun anndan peyi a. Dayè, li pa dwe la o sèvis de pèsòn moun, li dwe o sèvis de la popilasyon ayisyèn. Mentnan, m kwè gouvèneman an, lè l pral pran yon mezi kote ke pou pa gen manifestasyon, se yon mezi ki dwe reflechi. Dayè, nan moman pandan ke gen manifestasyon, opozisyon li menm sa l ap atann, se tip de mezi sa l ap atann menm, pou di l pa manifeste. E m ap raple pou ou, Louko, m sonje lè m te prezidan komisyon jistis, menm dekrè sa yo te vin avè l, mesye Jean Renel Sanon te vin avè l. E nou te di Jean Renel se pa le moman. Paske lè moun yo ap manifeste, se yon dwa yo genyen. Chak fwa ou anpeche yo, ou bloke yo, ou rann yo plis manifeste, ou pli alèz. E se paske gouvèneman an, ni le minis de la justice, le minis de l'intérieur, gon premye minis lan, gon eksperyans tèren an yo manke, yo pa konprann. Donk mentnan, yè, direktè lapolis la, èske pandan manifestasyon li te konn ap di fòk li voye gaz, fò l kraze? Si yè, direktè lapolis la resevwa enstriksyon, epi li kraze, li voye baton, li fè tout sa k pase, ou konn sa k ta pral pase yè? Ta pral gen kraze brize, moun, machin moun ta pral viktim, tout moun t ap gen pwoblèm. Donk, difèt ke yè, nèg yo manifeste, lapolis sekirize manifestasyon an, manifestasyon pase kòmsadwa, pou mwen menm, pa gen yon désobéissance de la part de la police. Paske lapolis la pou l garanti byen, lapolis la pou l pwoteje. Mentnan, jodi a kesyon, kesyon gen yon deba ke w lanse, e kesyon èske de, pou prezidan an jete DG Gédéon, m pa kwè se le moman. Paske nou nan yon moman frajil Louko, pa bliye. Ou konnen isi a n al dwat. Li pa ka Nou nan yon moman frajil. M konprann tout sa w ap di la wi. Nan moman frajil sa la, se, m kwè se amonizasyon ki te genyen ant la présidence, le gouvernement et la direction générale de la police nationale. Se amonizasyon sa ki te genyen ki pou pèmèt ke peyi a gen stabilite. Paske la moman ou gen kidnapin k ap monte.